Na sonje mwen di nou se pa menm Widiana ki la ok so depi nou boure dwèt nou ti pwen ti pwen epi nou soti avèl nap fourel nan bèk nou epi nou nichel pwochèn fwa mwen pap mezire kòmantè lan pou pèpap so nou fout deranjem map salanbe nou ak ti pwen ti pwen ti pwen bann sadik epi li te fè yon bann li te mete yon bann ti dwèt sa vle di lap foure dwèt nan m pa konn ki kote lap tire dwèt yo se konsa ke Widiana te fè pòs li aprè ke li te fin kriye vrèman kriye paske li ap kite moun yo li pral Sendomeng lap kite tout aktris yo nou te wè ak anpil aktris tap bal fòs tankou Christie e lòt ankò Christoo te bal anpil fòs. Anpil fòs pandan ke li kite Ayiti akoz de sak pase. Map kite la nou pou nou gade ti video kote Widiana tap kriye nap retounen. I miss you guys. Ok se jan mwen te di nou an mwen retounen. Nou wè ke Maylie te fè yon kòmantè anba pòs li a, li te tag Widiana, li te di Widiana, li te di konsa ke nou mechan ayisyen, nou fè Widiana kite Ayiti, li kite sinema, li kraze zanmi l fanmi, mwen regrèt ou Widiana Boudon, kòm se sa lavi a pote, jis pran l ak fòs ak kouraj, wap toujou anbasadris mwen. E m te wè yon lòt ki te di konsa, yon fanatik of youn te fè kòmantè, l te di, Widiana ou konplis nan sak fèt la tou wi pèmèt mwen di w sa ti cheri lè w te tande youtube la cho ak yon bagay ki pase deja ou te sipoze fè tankou pa tande ou kouri al moute live al pete kriye depi lè a ou gentan bay tout vakabon vakabòn fòs e vrèman vre sa demwazèl la di a se pa manti lè Widiana te tande tout foto yo pran lari videyo a, li te sipoze fè kòmsi l pa konnen, li te fè zye l byen sèch. Jan demwazèl la di a, demwazèl la te di konsa Widiana t ap, Tikelma Magazine t ap tou ba Widiana yon plak aktris de, rizèz de lane. Se pa manti, si Widiana te fè sa vre, pa gen okenn bagay la pa t ap cho konsa e l t ap still toujou rete Ayiti, l t ap toujou nan sinema e karyè l pa t ap konsa. Kòm tout pa konnen lè l rive Sendomeng, m panse ke l ap pran yon l ap chita pou li reflechi, pou l panse a bagay yo, pou li konn kisa pou li fè e pou kisa pou li pa fè tou. Widiana te still toujou ap pale, sa vle di Widiana te di konsa ke li pa menm moun nan ankò, li se yon lòt moun, li se yon lòt Widiana, Widiana ki te Ayiti an, se pa Widiana sa ki la ankò. Ok, m ap pase, m ap montre nou kèlke foto ke Widiana te fè ansanm, anvan ke l ale ansanm ak Christie, ansanm avèk tout timoun yo pandan ke li nan machin, nan avyon li prale, òf, m pa konnen kisa li te pran pou l ale an. Nou te wè kòman timoun yo t ap kriye. M ap kite videyo a pou nou ka wè l. E pa bliye abòne a chanèl la pou nou ka jwenn tout ti tèt zen ki genyen ak fè aktyalite sou YouTube la, sou tout rezo.